Bonsoir mes amours, salut tout le monde, salut le peuple, bonsoir, kòman nou ye, kòman nou ye? Kòm nou konnen l deja, non pa mwen se Ariel Smarty. Donk, mwen vin avèk yon nouvo videyo pou nou jodi a. Egzakteman, nou bezwen konnen sou kisa l ap baze. Nouvo videyo sa se yon sòt de FAQ ki se tout kesyon nou te poze m, kit li te sou Instagram, WhatsApp, Messenger Facebook. Donk, nou pral jwenn li tout ti repons yo nan ti tèt videyo sa. Men, avan nou kòmanse jisteman, ou menm ki potko fè sa, klike sou ti bouton wouj ki ekri subscribe pa anba videyo a, like, e kite yon comment anba a. Lè konsa, lè m lage videyo, n ap ka toujou wè l e n ap ka toujou ka sipòte m. E ou menm ki te gentan fè sa, mwen di w mèsi bokou. Jisteman, pou nou ka kòmanse avèk premyè kesyon an, premyè kesyon an ki se, ki vrè non w? Èske Ariel Smarty se vrè non w? Non. Ariel Smarty pa vrè non mwen. Vrè non mwen se Désir Myriam Marie Betty. Men de preferans prefere nou rele m Myriam, Betty, Désir kòm siyati m, nou pa rele m Marie timoun. Paske m pa renmen non sa. M tèlman pa renmen non sa. E timoun yo, sitou ansyen kamarad mwen yo, pran plezi nan rele m Marie. A no jou si yo ekri mo Marie. Kòman w ye Marie? Yo pa rele m lòt jan. Non Ariel la, sa k fè m te chwazi li e ke m bay tèt mwen sou rezo sosyo, se paske lè m te fenk fèt, manman m toujou di m e ke se Ariel li t ap rele m. Men te ka vin gen kèk difikilte, m pa konn poukisa l pa t rele m alafen, so m pa konnen. Pou n ka kontinye avèk dezyèm kesyon an ki se ki kote w ap viv? M ap viv aletranje. Mwen pa Ayiti, m ap viv aletranje, men m pa ka di nou ki bò, ki kote, ki adrès egzakteman paske mwen pa viv a paran m. Kesyon sa yo ti jan pèsonèl. M espere nou konprann. Pou n twazyèm kesyon an ki se ki aktivite ou? M ale lekòl, mwen ale travay, lè m fini, epi m ale legliz lè wikenn, m ale lan gym le soir. Pou n ka kontinye, ki se, konbyen frè ak sè w genyen? Mwen genyen yon ti sè, mwen genyen 2 ti frè, mwen gen yon gran frè. Gran frè ki se Sito, mwen genyen ti sè m nan ki se Sara, li trè kout. Li trè kout timoun. Mwen gen 2 ti frè ki se Jerry, Jude. Ki se, ki laj ou? Mwen gen 24 an. Ki pla prefere w? Pla prefere m, oh mon Dieu. Mwen renmen bannann fri avèk griyo pikliz. Donk se li menm ki pla prefere mwen. Bannann fri, griyo pikliz. Sa yo rele lakay nou fritay. Mwen renmen l anpil. Kiyès ki meyè zanmi w? Mwen pa vrèman gen yon meyè zanmi paske mwen pale avèk tout moun, mwen m close a tout moun men m pa gen yon prefere m ap di sa se meyè zanmi m, sa se big, non. Ki seri prefere ou? Avan m te renmen Gossip Girl, men li pase lontan sa. So, se yon ansyen seri. Donk, m renmen La Reina del Flow. Seri sa, li pote anpil leson, anpil moral, e li trè dramatik. So, menm lè m t ap gade l, m te vrèman kriye, dlo te sot nan zye m. E daprè rechèch mwen fè, daprè sa m konnen, e ke istwa sa baze sou yon istwa vrè. So, anfen. Men m pa di non atis la, sa e ki atis li te rive, m pa di. Kiyès ki, ki ta, non, ki tay ou? Ok, ki tay mwen, mwen mezire 1 mèt 64. Mwen pa ni twò kout, ni twò wo. So, mwen nòmal. Pardon? Ki peyi ou ta renmen vizite? Ki peyi prefere w? Peyi mwen renmen, peyi prefere mwen, peyi m ta renmen vizite, se Lafrans. Mwen renmen l anpil. Mwen renmen l anpil, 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 anpil. Anpil. E pou ka fini, ki lwazi ou? Mwen renmen mizik. Mwen renmen tande mizik anpil. Mwen renmen danse. Mwen debouye mwen. Menm ke kounye a, so, m gen pou m lage videyo mizik dans pou nou, so, poze nou. Nou mèt te grimas jan nou rele la, se dans li ye. Depi w ap bouje kò w, se dans li ye. E anfen, mèsi mes amours, mèsi le fèt ke n te pèdi tan sa pou n te ka gade, byen gade atansyoneman videyo sa, e ke pou n sipòte mwen. Men, m ap di mèsi avèk moun ki abòne avèk chanèl la. Men ou menm ki potko fè sa, mwen mande w tape sou ti bouton wouj pa anba videyo a ki ekri subscribe, like, kite yon ti comment anba pou n di m kòman n te, kisa n te renmen nan videyo a, kisa n ta renmen m ba nou de plis, kisa e ke, ki videyo n ta renmen m lage, tou sa, m ap tann nou e m ap reponn nou. Mèsi mes amours, e pa bliye pataje avèk menm yon zanmi nou minimòm. M ap di nou mèsi e randevou pou lòt semèn, c'est promis, lòt semèn. Men fòk nou ede m, fòk nou big up mwen. Pa bliye like, pataje, kite yon ti comment anba, epi abòne. Mèsi mes loulous. Ciao.